Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis téléspectateurs, bonjour, bonsoir. La Vérité Présente est heureuse de vous retrouver cette semaine pour vous présenter la 13e leçon de l'école du sabbat, la dernière leçon du trimestre, intitulée Renaissance de la planète Terre. Déjà, nous vous souhaitons la bienvenue au programme. Et pour débuter, j'aimerais demander à Pasteur Wilfried de prier pour nous. Notre Dieu, notre Père, nou remèsye w pou privilèj ou akòde nou pou nou kapab reyini e pou nou kapab pataje la parole de Dieu, la leçon de l'école du sabbat. Alòske n ap mande w pou ba nou Sentespri w pou l kapab eklere nou e nou kapab konprann, pou kapab pataje avèk frè nou yo ki atravè latè. N ap mande w, Dye, pou kapab avèk nou. Alòske trimès la ap tèmine, mande w pou beni tout moun ki t ap swiv nou yo, tout zanmi nou yo, tout frè nou yo, tout moun ki poko konnen w, Senyè, k ap swiv leson sa, pèmèt atravè de leson sa yo kapab pli pwòch de ou menm. Fè nou gras avèk nou, o non de Jezi nou priye w. Amèn. Amèn. Vous suivez La Vérité Présente, une émission hebdomadaire qui vous diffuse les leçons de l'école du sabbat. Aujourd'hui, nous vous présentons la dernière leçon du trimestre, la 13e, intitulée Renaissance de la planète Terre. Selon le verset à réciter que nous trouvons dans Ésaïe chapitre 65, le verset 17, il est dit, Car je vais créer de nouveaux cieux et une nouvelle terre. On ne se rappellera plus les choses passées. Elles ne viendront plus à l'esprit. Selon yon istwa ke l'auteur de la leçon, mes chers amis téléspectateurs, li eksplike nou, li fè nou konnen ke genyen yon ti gason, e ti gason sa a, li te gen 12 an, e apre ke l te fin fè yon lekti nan yon liv astwonomi, ebyen, li te pran detèminasyon, li refize pou l al lekòl. E sètensi ke manman ni te yon ti jan enkyèt, e li pran ni, li mennen l kay medsen, yon medsen. E medsen an di, men Billy, sa k ap pase konsa? Poukisa ke ou pa vle al lekòl, ou pa vle etidye ankò? E ti gason an, li te reponn, li di, se paske lòske mwen t ap li nan liv astwonomi an, e mwen wè ke gen yon lè solèy nan gen pou ke l kapab etenn e ke tout lavi ap disparèt konplètman. Donk, pa gen rezon, m pa wè okenn rezon pou ke mwen kapab ale lekòl. E sètensi ke manman an ki te trè panike, trè pèplèks, e ki te emosyone, e sètensi ke manman an di, men, kisa sa ap itil ou? Kisa, poukisa ke ou pè? Enben, medsen an, nou kapab konprann, li te souri. E medsen an di a Billy, ti gason an, li di, men, monchè, ou pa gen rezon pou ke ou kapab enkyete, paske nan moman kote ke solèy nan p ap bay limyè ankò, l ap etenn, donk pa gen moun k ap la ankò. Tout moun ap mouri. E sètensi ke, mes bien-aimés, nou kapab konprann ke se yon gwo pwoblèm ke l ye. Paske alafen, nou kapab wè ke lanmò, anpil moun ap pase pa lanmò. E se erezman, nou kapab gen yon bèl asirans, paske apre lanmò, se pa tou. Il y a de la vie au-delà de la mort. Voilà pourquoi, atravè leson sa, nou va, atravè semèn nan, nou va konprann nan leson an, kisa ki rezève apre lanmò. Èske vrèman lanmò li mete fen a tout bagay? Voilà pourquoi, nan premyè pati leson an, ki pale de yon syèl, un ciel nouveau et une terre nouvelle. M va mande a pastè Wilfried, kisa ke l kapab eksplike zanmi telespektatè yo sou nouvo syèl e nouvèl tè? Un ciel nouveau et une terre nouvelle. Se youn nan gwo pwofesi nan Ezayi. Remake byen ke n ap tèmine avèk liv la, e pwofesi sa a bay anpil pwoblèm. Menm lòske n ap fè evanjelizasyon, gen menm moun ki konvèti deja, ki anndan legliz la, ki pa konprann pwofesi sa a lòske pastè ap preche. Le pli souvan lè w ap pale de yon syèl nouvo, yon tè nouvèl, Advantis vin avèk tèks sa pou yo pale de li menm tou ansanm avèk Nouvo Testaman. Donk se yon okazyon pou nou esplike pèp nou an, pou nou esplike tout moun k ap tande nou yo sa sa vle di. Nou wè liv Ezayi a se yon liv pwofetik ke l ye, pa vre? E gen pwofesi ki nan Bib la ki a de volè. Li gen yon volè imedya e l gen yon volè dans le futur. E pa egzanp, lòske Jezi di y ap detwi tanp lan Jerizalèm, pa vre? Donk, se te, t ap, li te natirèl, sa t ap pase vrèman. Sepandan, gen yon lòt, gen yon lòt tè, gen yon lòt destriksyon ki gen pou fè alafen dè tan. Gen plizyè nan pwofesi yo, se konsa ke yo ye. E pwofesi Ezayi 65 lan, se yon pwofesi konsa ke li ye. Bon, Bondye pwomèt a pèp jwif la, e l ap, l ap pran, l ap fè, l ap kreye yon lòt syèl pou yo, l ap kreye yon lòt tè pou yo, yo, e Bondye di yo, yo p ap janm sonje pase yo. Bondye sa se yon Bondye, ou pa ka konprann li Pastè Etienne, lè w ap fè leson an, w ap reflechi deep, malgre tout sa pèp la fè, malgre pèp la peye sa l fè yo, men Bondye vini à la justice de Dieu. La compassion de Dieu, l'amour de Dieu, le pardon de Dieu. Donk, Bondye di pèp sa ki te al nan kaptivite a, move pèp sa nou konnen, Bondye kouri dèyè l, voye mesaj, yo pa janm tande, yo pa janm okipe Bondye, Bondye voye nan kaptivite a, Bondye fè plas pou pèp sa, li pral kreye yon lòt tè, li pral kreye yon lòt syèl, li di sa k te pase yo, yo p ap janm sonje ankò. Mizè yo te genyen yo, p ap janm sonje ankò. Se yon pwofesi ki remakab, li pwomèt ke Jerizalèm pral viv nan alegrès, yo pral viv nan lapè, yo pral viv nan lagete. Bondye di l pral kreye yon lòt Jerizalèm. Yo di nan vil sa a p ap gen plè ankò. Vrèman, lè jan, frè e sè, yo pral viv yon vi nòmal, yo pral viv pli lontan jistavan ke yo mouri. Men pwofesi a pa rete la. Paske pou w konprann pwofesi a byen, fò w ale nan vèsè 25 lan. Tout sa mayifik. Ou pral viv nan yon peyi ki pa gen lanmò, w ap viv long, petèt 200 zan, 300 zan, w ap viv 180, m pa konnen. Sepandan, pwofesi sa se yon bèl tablo ke l ba nou, men restorasyon final pwofesi sa, esperans final pwofesi sa, li pral pase atravè de Siyon pou l pase avèk Jezikri jiskaske Jezi Kris retounen sur la nouvelle terre ke l pral kreye a. Bon, nou kapab wè imaj sa viv pli lontan, viv pèzib, viv sou tè pwomiz lan, men moun yo k ap viv lontan, yo kontinye pou yo mouri. Sa vle di se pa pwofesi kote je Bondye pral kreye yon nouvèl tè ki di nan Lapokalips la, men se yon pwosesis ke l ye. Transfòmasyon radikal de la nati ki pral genyen an, pa vre, de kreyasyon an, kote Bondye pral fè yon nouvèl, yon nouvo syèl e yon nouvèl tè, ebyen vèsè sa ale pi lwen, lè w rive nan vèsè 25 lan, li di, Le loup et l'agneau auront un même pâturage, le lion, comme le bœuf, mangera de la paille, et le serpent aura de la poussière pour nourriture. Il ne se fera aucun mal, il n'y aura aucune destruction dans toute ma montagne sainte sacrée, dit le Seigneur. Donk, nan vèsè 25 lan, ki vle di pwofesi sa a, Ezayi, moun Jwif yo ap jwi a, se yon pwofesi ki prale dan letènite, lòske Bondye pral kreye nouvo syèl, nouvèl tè la. Remake byen ke lyon avèk lou yo se kanivò. Bon, nan pwofesi sa a, yo pral chanje an vejetaryen. Donk, pou ke lyon kapab chanje an vejetaryen, pou ke lou kapab chanje an vejetaryen, pou ke sèpan pa fè anyen, se Bondye pral rekreye tè la. Sa ke nou te pèdi a, Ledenn nou te pèdi a, nou pral retwouve Edenn sa. Pa bliye lè Bondye t ap kreye latè, ebyen lyon, tig, pa vre bèt sa yo, yo te, yo pa t kanivò, se le peche ki vin fè yo manje moun, ki vin fè y ap manje lòt bèt parèy yo, ki vin fè yo vin pè imen, imen vin pè yo. Mentnan nan syèl Bondye pral kreye a, yo di tout bagay sa yo pral chanje. Ezayi 65 ba nou yon bèl tablo de nou, de la kreyasyon nouvèl ki pral genyen an, pa vre, pwosesis sa, se yon seri de tap ki kòmanse avèk les Juifs e k ap vin fini avèk jiskaske le retour de Jésus-Christ. Si nou li nan Ezayi 11 tou, n ap wè Ezayi te gentan fè konparezon an tou, li te pale le loup séjournera avec le mouton, le lion, comme le bœuf, mangera de la paille. Donk, lè w pran Ezayi 65 a Ezayi 11, ebyen, yo fè rapwòch pou yo moutre w kòman la nouvèl tè prale. Donk, sa ke yo di la yo, se des signes avant-coureurs. Men kòman pèp jwif la pral jwi, ki ba nou yon des signes, ki ba nou yon tablo, lòske Jezi vini, lòske Jezi vini rekreye tout bagay nòmal, tout bagay retounen nan plas jan yo te okòmansman an, men kòman le peuple de Dieu prale. Kèl bèl pwofesi pou nou tout. Yes, se yon bèl esperans, mes frères. Sa vle di, eksperyans ke Adan e Èv te fè dans le jardin d'Éden avant le péché, se menm eksperyans sa yo ke nou pral fè. Nou pral viv menm epòk sa, menm moman sa, kote ke p ap gen anyen k ap nwi nou. Donk, nou va viv dans la paix totale avèk tout bèt yo, tout animal yo, nou va san pwoblèm. Cela veut dire Adan li menm, Adan e Èv, yo te kreye pou yo te kapab viv pou letènite nan atmosfè sa. Men malerezman avèk le péché, yo fè yon ti bout tan, Labib pa di nou konbyen tan yo fè, ok, ap viv san peche. Sepandan, nou menm, esperans nou, sa ki bon, ki fè lajwa nou, se ke nou p ap gen pou ke nou pèdi l, tankou Adan e Èv te pèdi l. Paske lòske nou antre nan atmosfè sa a, peche ap deja disparèt, eradike, sa vle di ke nou p ap ka pèdi l ankò, paske Kris bay san l sou kwa a, n ap viv dans cette atmosphère de paix et de sûreté pou tout tan gen tan. Se yon bèl espwa. Epi se sèlman vrè tou ke rezon ki fè ke m dakò sensèman avèk nou tou de, nou mansyone ke paradi avan Adan e Èv t ap jwi de ladann nan, de la etan li vin pèdi, e Bondye ou oblije rapèl a nou menm ke sa k te pèdi a mentnan de nouvo, ap di ki Bondye bezwen fè ou parèt a nouvo a nou menm, e li an menm tan tou, li fè konnen bòn nouvèl pou mwen avèk ou menm, nan sans ke m mal konprann, m ap ajoute ke li vin yon bòn nouvèl pou nou paske tè sa pral transfòme. Nou pral viv yon lòt vi ki diferan, ki pral pèmèt nou retwouve nou Edenn restore pou ke nou kapab rejwi ansanm avèk Bondye nan tout glwa li, wè l fas a fas. M panse ke se yon pwen ki te ka enpòtan ke m te ka soulve. Yes, e dezyèm pati a, pati lendi a, li pale de un aimant divin. Pastè Dumy, sa w kapab di nou de pati sa? Well, pati lendi a, m apresye l anpil e m kwè ke li fè swit avèk tit leson ke w sot fè a, savwa ke yon nouvo syèl, si Bondye pa t eman, si l pa t yon Dye ki renmen nou, li pa t ap prè menm pou l ta prepare yon bagay pou nou osi bèl konsa ke nou pral eksperimante. E de la, ou kapab, lè w li nan Ezayi chapit 66, vèsè 19 a, premye a 19, ou wè ke kòman Ezayi prezante yon dram nan chapit 66 la, twa bagay ke m obsève. Li fè m wè ke nan leson an, a pral gon vrè adorasyon, yo pale la vrè adorasyon, epi yo pale glwa de nouvèl Jerizalèm ki pral fè aparisyon li, ki deja an nou menm deja, e ki pral vini, e yo pale jijman dè mechan. E m renmen ke Bondye moutre ke Bondye pa yon Bondye mechan. Tout sa l fè, jan Ezayi moutre, li moutre nou ke pwofèt Ezayi reyitere apèl avètisman ki moutre ke liv la e kisa l gen ladan l. Bondye pral sove e l ap restore. E non sèlman sa, yon Bondye diven ki renmen nou, ki mouri pou nou, e ki ap prepare yon wayòm ki san fen pou nou. Sa vle di la ankò, anndan leson sa a, nan leson sa yo, silvouplè, nou remake kòman Bondye pwouve ke kòman swit destriksyon an pral fèt. Si gon kòmansman, gon fen, e tout ènmi ou k ap fè lapliyaj konsa, gon rive k ap goumen, k ap rive ou pa p wè tout nèt, se va lajwa pou nou menm, paske li di ke Bondye pral konsole nou daprè Ezayi 66 13, e li pral detwi tout moun ki te rebèl kontre li menm. E non sèlman sa tou, e li di konsa, menm moun, e li enkli moun ki ipokrit, ki gen rityèl eksteryè, ki pa gon konvèti sensèman, ki pa yon espirit, ki moun ki relijye sitou, moun ki pa pratike sa Bondye mande, ki plis kwè nan sa ke yo menm yo kapab fè pou moun wè. E de la etan, e m rete kwè ke se pou moun lè fidèl ki kwè nan Bondye, ke Ezayi moutre nou ke kòman Bondye li menm deja prè pou l fè pou nou menm bagay ke mwen menm mwen pa merite, nou pa merite, men Bondye a tèlman eman, Li depase konpreyansyon nou, pa ka konprann kòman Bondye eman konsa. E sa k fè yo di diven an tou, paske li pa ka, sa pa rantre a lòm pou renmen nou tèl ke jan Bondye renmen nou an, paske sa nou fè e sa n ap fè yo, si se te lòm, se ta tout kont pou lòm e ba nou vag. Men Bondye, nan lanmou diven, enkondisyonèl sa, inivèsèl sa, li fè nou kado, non sèlman moutre nou ke l renmen nou, pou l ba nou lavi ki p ap janm fini an. Yes, e youn nan bagay ke mwen renmen nan pati sa, e se Bondye, li kontinye ap repati sot fè aprè, men Dye ap sove e Bondye ap restore lèzèv, moun ki tande pawòl li, moun ki tranble lòske pawòl li pale. Bon, se sa k fè yo pral fè yon lòt syèl, yon lòt tè a. Bondye pral restore moun sa yo. Bondye pral konsole yo. Bondye, e Bondye rele yo lèzèv. Se sa k fè nan Labib yo pale dè sen. Ou wè, Ezayi trè klè nan sa. But kontras ki gen nan pati sa tou, Pastè Dimy, se moun ki ipokrit yo. Se moun ki pa tande pawòl Bondye yo. Ebyen, Bondye se yon Bondye ki eman, men Bondye c'est un Dieu ki jis. Akoz de sa jistis, gen anpil moun tou ki pral soufri alafen. E sa fè yo rele moun sa yo les ennemis. Ou konprann? Des rachetés. Les rachetés pral dans la joie, dans l'allégresse, dans l'amour, yo pral viv yon vi san fen, y ap retounen ann Edenn. Sepandan, moun ki dezobeyisan, k ap viv yon dabo life, lè w wè yo, ou konnen se vi sa y ap viv, paske gen yon liv anba, yo pral peye pou tou sa yo tou. Tandis ke nou ap pale de moun ki ap viv double life. Yes. Mentnan, nou kwè ke Labib met anpil aksan, met anpil anfaz sou ipokrit, paske nou wè ke Jezikri a plizyè repriz, li reprimande Farizyen yo, paske se te vi sa ke yo t ap mennen, t ap fè moun wè kanpe nan lari, priye nan kafou, epi y ap maltrete e frè yo, sè yo. C'étaient des hypocrites. Se sa ke nan vèsè, Ezayi 66, vèsè 3 a, gen anpil moun ki pa vrèman konnen ke si ke y ap pratike yon vi dipokrizi. Paske, men sa ke pwofèt lan di, li di, celui qui immole un bœuf est comme celui qui tuerait un homme. Sa vle di ke ou gen dwa fè yon bagay pou ou panse se yon ti bagay ke li ye pou ou. Donk, ou pa ba l enpòtans. Donk, ou plase kòm des hypocrites. Lòske ou tiye yon bèf, donk ou tankou yon moun ki tiye yon moun. Celui qui sacrifie un agneau est comme celui qui romprait la nuque à un chien. Celui qui présente une offrande est comme celui qui répandrait du sang de porc. Celui qui brûle de l'encens est comme celui qui adorerait des idoles. Tout cela se complaisent dans leur voie et leur âme trouve du plaisir dans leurs abominations. Sa vle di ke il faut ke nou fè anpil prekosyon. Gen yon pakèt bagay ke n ap fè ki plase nou kòm des hypocrites. Donk nou bezwen pou ke nou kapab konprann egzakteman kisa Labib mande nou, kijan Labib mande nou pou ke nou konpòte nou. Nan leson presedant lan nou te pale de sa. Lòske nou ap fè long ri, n ap pratike rityèl yo, fè long priyè, fè kèlkeswa sa ke nou vle fè, epi n ap viv yon double life. Nous sommes des hypocrites. Donk, le Père aimant, Bondye se yon papa ki gen lanmou, men alafen, akoz de ipokrizi nou, enben, nou pral pase o jijman. Pastè Etienne e. Wi, Doktè Etienne e Doktè Louis Jean, pou tou antre nan leson an, youn nan bagay ke ou di m p ap mande ke, m panse ke se pa pou mwen sèlman, pou zanmi nou yo, lè nou di double life ipokrit nan sans ke, pou nou menm jodi a, kòman ou ka ede nou konprann aspè ipokrit la ki atache avèk choz eksteryè, oudimwen choz ki rejte lè sakrifis la. E pou nou menm, ki mesaj, ki konsèy ke ki mande a nou menm ke pou nou evite jan de vi, paske ki sa yon ipokrit ye an nou menm? E, ba mwen, m panse se dènye leson an, Pastè Etienne, m panse, as pastors, nou konnen pastè nou ye. Nou konnen, antanke pastè, nou konnen yon pakèt bagay k ap pase nan legliz yo. E nou menm nou la pou nou ede moun yo tou. E gen anpil moun ou travay avè yo, oswa w tande, men lè w pale avè yo, ou di w e pa vre, but ou konnen. Ou kapab imajine gen moun ki de dirijan ki anndan legliz, ki manm legliz. M te ba nou eksperyans de yon frè nan legliz mwen ki gen pitit, epi madanm li pa janm konnen. Li gen pitit deyò. Vwala ke e lè m ap grandi nan Morija, frè sa se te yon dyak li te ye. Lè l vin ap pati, li oblije fè pou timoun nan vini. Pou timoun nan vini, madanm li pa janm konn, si m te tou piti nan komite, kòman sa fè mal. Èske nou konnen ki valè moun k ap viv anndan legliz la konsa? Yes, double life. Ki valè moun k ap viv anndan legliz la konsa? E petèt yo kapab nan direksyon legliz. Yo kapab menm nan moun k ap leve pou lave men, k ap leve men pou radye moun. Sepandan, ki pa janm vin devan legliz, ki di yo komèt yon erè, yo fè yon mistake, ou konprann, pou legliz kapab padone yo, pou lesyèl kapab padone yo, paske ou pa di legliz sa k ap pase nan vi w an kachèt, men lesyèl konnen. Pastè pa konnen, lèt madanm ou, mari ou pa konnen, lòt moun pa konnen. Bon, Bondye konnen. Nou gen dwa wè nou gen manm anndan legliz nou, de dirijan, de pastè, epi ki pa nan lis legliz la. Ki pa nan lis legliz la nan lesyèl. Donk, se pa sèlman sa, m ap pale de lòt vi ke n ap mennen. Mwen, m gen moun mwen pè pou yo. Gen anpil moun, antanke pastè, w ap priye, Bondye, Bondye, fè moun nan konprann. Moun nan konnen sa l ap fè a e pa bon. Ou pale a moun nan. Ou pale a moun nan, moun nan konnen sa l ap fè a pa bon. Li konnen se manti l ap bay. Ou pale avè l, ou bagay, but moun nan, li rete menm jan, l ap mennen yon double life nan legliz. Mentnan, selon eksperyans mwen, Pastè Wilfrid, ou di ke moun sa kapab moun ki ape kapab radye moun. Se pa kapab. Moun ki plis kanpe pou radye moun nan legliz, se moun ki ap viv double life, ki nan menm peche la. Se yon, son, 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 e, moun nan, moun nan reflete li menm lòske l ap diskite. Sa w wè l prezante an se pwòp vi pa l ki sanse kache pou le moman, poko gen moun ki konnen. Gon bagay ke w di, le syèl konnen, men gon bagay m pral pi lwen. Non sèlman Bondye konnen, men gen yon lè, bagay nan ap soti deyò. Gen yon pakèt moun ki dirijan legliz, Pastè Wilfrid, ki pastè legliz, ansyen legliz, se lè yo mouri wi, epi w ap konn konbyen pitit deyò moun sa te gen. Se bagay serye m ap di w. Kòman sa Letènèl moun nan ye? Èske moun, èske nou pa kont, nou pa, kòmsi èske nou pa, èske nou nan legliz pou granmesi? Double life. Moun nan ap viv dans l'hypocrisie. Li fin fè yon salte nan yon zòn, epi l al nan yon lòt zòn, li kòm moun ki pi sen. Epi menm kote an, yo met moun sa dirijan legliz, yo mete l ansyen legliz, l al Andrews, kèlkeswa kote l ale an, l al etidye teyoloji, moun nan pastè. Aktè yo ye, pa vre? Moun sa, li gen konbyen pitit adwat agoch. Double life. Men gon zye ki wè w. Bondye nou an gon kamera ki brake. Kèlkeswa sa w al fè an, kèlkeswa kote w al fè l, Bondye wè l. E to ou ta, Bondye ap devwale l, l ap mete l aklè pou tout moun wè l. Menm si w pa la ankò, tout moun ap okouran. Alò nou kapab di gen pitit, mwen menm gen dwa gen madanm, gen moun k ap travay lòt kote, madanm ni nan vil sa, l al travay yon lòt kote, l gen yon lòt madanm ankò. Yes. Paske fanmi an pa konnen, oswa mari a, ma fi, lè m di sa, m di sa pou fi, pou gason, pou jèn, pou tout moun. Non, mwen, pastè Etienne, sa ki enpòtan pou mwen an, pastè Dimy, èske kote Lespri de Dye ye nan nou menm? Lòske nou fè yon bagay, ou pa ka dòmi. Yon moun ki kretyen, lòske w fè yon bagay ki mal, ou konn nan kont menm avèk pitit ou, ou santi w pa ka dòmi, fò al pale a timoun nan. Madanm ou fò al pale avè li. Nou pran tout tan sa, gen moun ki pran 10, 15 an, 20 an, kòmsi ou wè Lespri de Dye, ou wè Lespri de Dye jiskaske Bondye oblije devwale bagay la, oswa w mouri konsa. Ou wè Lespri de Dye nan nou menm. Li pa nan moun nan, Pastè Wilfrid. Lespri de Dye pa demere nan moun nan. Simple as it is. An menm tan tou, kòman ou ka fè referans tou nan menm linye sa a ki pale misyonè e ministè di kilt? Èske nan menm ang sa a, ni ou ni pastè Jean, m konprann sa tou, aprè remak li pral fè, ke kòman misyonè, oubyen m te ka, lè nou wè misyonè, nou wè misyon an menm tan. Èske an menm tan, bagay sa yo, kòman nou ka kore yo ansanm, kòman yo efektye an menm tan misyonè oubyen misyon e minis di kilt? Pastè, bon, se pati madi an ki pale nou de misyonè. et ministre du culte. Se ankò se yon lòt pwofesi ki gen akonplisman e ki jodi an ki sanse an aplikasyon. Donk, daprè Ezayi 66, 19 a 21, mentnan nou p ap li tou lè 3 vèsè yo, men nan vèsè 19 lan, li di, Je mettrai un signe parmi elles, et j'enverrai leurs réchappés vers les nations, à Tarsis, à Pul et à Lud, qui tirent de l'arc à Tubal et à Javan, aux îles lointaines qui jamais n'ont entendu parler de moi et qui n'ont pas vu ma gloire, et ils publieront ma gloire parmi les nations. Ils amèneront tous vos frères du milieu de toutes les nations en offrande à l'Éternel, sur des chevaux, des chars et des litières, sur des mulets et des dromadaires, à ma montagne sainte à Jérusalem, dit l'Éternel, comme les enfants d'Israël apportent leur offrande dans un vase pur à la maison de l'Éternel. Mentnan, jan ke m di w, se yon pwofesi ki akonpli deja, kote ke le pèp jwif, pa bliye ke Bondye te chwazi le pèp jwif pou pòt limyè aux autres nations. Men malerezman, nou konnen listwa biblik, se ke le pèp jwif, yo echwe. Yo echwe nan misyon yo. Se sa k fè Bondye chwazi lè janti. Li chwazi lè grèk, mentnan tout lòt moun ki pa de la nasyon jwiv, yo gen aksè kounye a. Yo aple dè misyonè. E lòske ou ale antanke misyonè, lòske ou ale bay mesaj Bondye an, ou al bay levanjil lan, ou al pote limyè a lòt moun, se tankou ou konnen lòt moun sa yo ke ou bay limyè nan, ou vin prezante yo kòm yon ofrann. Kòm se tankou kòm yon ofrann ke moun sa yo, pwodui travay yo, an nou mete l konsa, pwodui travay yo, travay misyonè ke w fè an, tout moun ki aksepte levanjil lan, donk moun sa yo prezante, yo pase kòm yon ofrann devan Letènèl, yon ofrann agreyab. Mentnan, nou kapab konprann osi, jan ke m di w, e Bondye fè a, piske le pèp, la nasyon jwiv, yo echwe a misyon yo antanke misyonè. Mentnan, Bondye ouvri kad nan, li aple lè janti, lè grèk, pou ke nou kapab dè misyonè, ke ki sanse nou menm jodi an, nou fè pati dè grèk, menm misyon ki te akòde a grèk yo, a janti yo, se ladan nou pase, paske nou pa dè jwif. Mentnan, yo fè nou konnen ke li enpòtan pou ke nou kapab konprann ke antanke yon misyonè, nou se minis di kilt. Nous sommes tous des ministres du culte. Kote ke nou ap preche levanjil lan, nou, daprè sa apôtre Pierre di nan 1 Pierre chapitre 2, 9 et 10, vous au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Vous qui autrefois étiez un peuple, qui maintenant vous êtes le peuple de Dieu, vous qui n'aviez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Cela veut dire, jodi a, nou menm, en tant qu'enfants de Dieu, en tant que peuple de Dieu, nous sommes des ministres du culte. Nous sommes des missionnaires. E nan travay ke nou ap fè a, moun ke nou preche yo, ki aksepte levanjil lan, moun sa yo, nou prezante yo kòm yon ofrann devan Letènèl. E nou kapab konprann nan sistèm levitik nan, avan Jezikri, mentnan, se te yon ti pousyè pèp, se te yon ti gwoup, lè Levit. Se te lè Levit, moun ki te fè pati de la tribi de Levi. Se yo menm ki te gen dwa pou ke yo kapab sakrifikatè, pou ke yo prèt, pou ke yo ofri sèvis. An nou mete l yon lòt jan, pou ke yo kapab ofisye nan sinagòg yo. Men jodi an, jodi an, akoz de pwofesi an ki te akonpli nan tan mesye sa yo, e pwofesi an jodi an li kontinye ap akonpli, akoz de lamou ke Bondye gen pou nou, mentnan, e privilèj sa a, li pa sèlman akòde, piske pèp jwif lan te deja echwe, mentnan privilèj sa a akòde a nouzòt jodi a. Se sa k fè, se sa k fè, apot Pòl, li pale byen, li fè konnen ke jodi a pa gen ni jwif, ni grèk, ni fanm, ni òm, ni lib, ni esklav, nous sommes tous des enfants de Dieu, e nou tout nou aple pou ke nou kapab e sèvi Letènèl, paske se yon nasyon ki sent ke nou ye, donk nou se yon sasèdòs ki wayal. Se sa, misyonè e minis di kilt, jodi an, mwen menm avèk ou, san distenksyon, san distenksyon de sèks, nous sommes tous des missionnaires et des ministres du culte. E m panse se sa ki fè tou ke nou menm k ap viv jodi a, ke non sèlman ou di ke nou se misyonè e minis di kilt, sa n ap pwojte a oubyen fason n ap viv la, yo dwe wè Jezi nan nou de fason trè espesyal ke pou fè de pou yo wè vrèman vre, non sèlman espirityèlman, men osi vizibleman yo kapab wè Jezi nan nou, paske sa k ap fèt la, yo kapab wè se pa nou k ap fè l, men se Lespri de Dye k ap aji nan nou, pou n kapab fè sa Bondye, paske li fè de nou yon sakrifikatè, paske oparavan, se te moun ki t ap prezante pou nou, mentnan, se mwen menm ou menm ki gen aksè devan twòn de gras de Dye. Evidaman, paske yon misyonè ki sa l ye? Se ou gen yon misyon, se yon moun ki ba w yon misyon, ke w ap akonpli yon misyon. Yon minis ki sa l ye? Se yon moun ki reprezante yon depatman, ki la pou kapab, ki kapab defann, reprezante imaj depatman an. Nou reprezantons Kris. Tout moun dwe wè Kris an nou, nan aksyon nou, konpòtman nou, fason ke nou ap viv. E sa ke nou te pale nan pati presedant lan. Pou ke nou sispann des hypocrites. Il faut que nou real, nou real, pou ke nou reflete lavi de Jezi. Pastè Louis Jean, gon gwo koze. Mwen sa ke m di gwo koze, m santi ke li m di gwo koze, ou pral ede m pote l, ou pral ede m konprann gwo koze sa a, jis pou kapab eklèsi kisa sa vle di nan tout sans li, kominote de fwa. Kisa sa vle di, gwo pawòl sa a? Nan Ezayi 66, vèsè 21, alò pastè Etienne gentan fè 90 pousan de pati sa a, ou wè, donk li gentan wè l nan pati madi a, pati mèkredi a. Remake byen ke Izrayelit yo, Bondye te deziye yo kankou yon wayòm de prèt e yon nasyon sent. Donk, se pa yon pati nan moun yo, non. Tout Wayòm nan menm, peyi a menm, pèp la menm, se te yon wayòm de prèt e yon nasyon sen. Alenteryè de tout prèt sa yo, Bondye chwazi de prèt espesyal, patikilye, pou fè yon travay anndan sanktyè li a. Mentnan yo pèdi, kankou pastè Etienne di, e benefis sa, yo pa fè li, yo echwe. Mentnan sa ki vin pase? Bondye vin bay yon nouvèl òd Bondye a, li vin chwazi dè janti. Lòske Jezi vini, Matye chapit 28 vèsè 19 di nou, ale, nou wè kote misyon an parèt, pati misyonè la vin parèt, ale faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Nou konnen vèsè sa a, pa vre? Mentnan, lòske pèp la ale, lè janti, lè payen, yo vin antre dan legliz. La nouvèl òd mondyal ke Bondye se Bondye, ebyen pèp sa a, ebyen menm pèp Bondye sa a, kominote de fwa sa a, li vin yon kominote de prèt osi e yon nasyon sent. Lapot Pòl di sa tou. Nou se yon pèp aki, nou se yon nasyon sent. Sa vle di menm tit Izrayelit yo te genyen an, legliz de nos jours, legliz di Kris genyen menm tit sa. Mentnan nou tout genyen menm pouvwa sa tou pou nou ale preche levanjil. Se vre anndan kominote de fwa sa, Bondye chwazi de pastè tou. Oh, ok. Yes, sir. Menm jan gen prèt ki t ap fè sèvis anndan legliz yo, Bondye chwazi de pastè, chwazi de zansyen, de dyak, pa vre, ki pou fè travay sa yo prèt yo t ap fèt yo. Men kominote sa Bondye bay pouvwa a nou tout. Pèp li a, ki pèp sen an, pou nou preche levanjil, pou nou fè misyon. Men, e lapot Pol di sa byen, il n'y a Plus ni juif, ni grec, car vous tous, vous êtes un en Jésus-Christ. Et si vous appartenez au Christ, alors vous êtes la descendance d'Abraham, héritier selon la promesse. Daprè Galat 3, vèsè 28, 29. Sa vle di, diskisyon n ap fè pou fi yo vin pastè a, lè n tande bagay sa yo, nou kòmanse, nou tonbe pla. Bondye ap fè enklizivite. Nou menm, n ap fè eksklizivite. Lapot Pòl, Bondye pale avèk disip yo pou yo enkli tout moun, men nou menm, n ap mete moun deyò. Pa gen jwif, pa gen grèk, pa gen fi, pa gen gason, tout moun fèt pou preche levanjil la. Pou fè wayòm Jezi a vini. E sa ki enpòtan nan pati sa ankò, se pa paske Bondye, jwif yo echwe, pou nou menm lè kretyen, nou pa ba yo valè. E jwif yo tou yo pa bezwen ap mimire, ap plenyen dèske se yo ki te gen bagay la nan men yo, yo pèdi li. Mentnan, ni jwif, ni kretyen, sa fè kominote de fwa a, nou met tèt nou ansanm pou nou preche levanjil. Nou menm tou ki payen, nou pa dwe ap ironize yo, paske premye moun Bondye bay levanjil la, se lè jwif. Yo di le salut vient des Juifs. Donk Bondye te pase avè yo, yo pèdi. Mwen menm pastè Etienne sa m pè. Èske Bondye pa bay kominote sa menm bagay la, menm jan jwif la te pèdi li, anpil nan nou menm ap pèdi tou. Wi, se sa li ye. Yeah. Yeah, li klè. Anpil nan nou, akoz de, lòske nou di nou, an nou mete klè, an nou presize. Le peuple adventiste, le peuple adventiste, akoz de konesans de la loi de Dieu ke yo genyen, akoz de l'observation de la loi de Dieu, inclus le sabbat, anpil nan nou, nou gen ògèy, nou gen fyète. Ok, menm jan avèk pèp jwif lan, ki te echwe akoz de ògèy yo, se menm jan anpil advantis du septième jour, yo ap pèdi, y ap pase hors du royaume de Dieu. Paske le fèt ke yo obsève saba, se pa tou. Se pa tou. M kapab ba w yon egzanp klè. Anpil moun ke m konnen, pa pridans m oblije p ap site non, menm nan fanmiy mwen. Gen anpil moun ki fèt nan legliz advantis. Yo fèt nan legliz advantis. Granpè yo te fèt nan legliz advantis. Sela ve di yo konn tout bagay de legliz advantis. Epi vi ke moun nan ap mennen an, se yon vi ki pli pire ke vi moun ki pa konn Bondye. Se sa. Y ap pèdi. Y ap pèdi. Nan menm aspè sa, sa m mal konprann nan mwen fason jan Pastè Louis Jean fè sa, yon kominote de fwa oubyen yon fwa komen. Anndan sa m vin rann ke jan sot fè relate pou mwen, m vin konprann ke mwen ka gen, nou ka gen yon vi diferan. Nou gen dwa gen yon vi diferan, men nou dwe gen yon lavi ki komen. An kominote, sa vle di ke si ke nou gen, nou fòme diferan vrèman, nou resevwa diferan enfòmasyon, edikasyon, men sepandan, difè ke nou vin an Kris, vi pa m, dan se sans, gen yon enfliyans nan yon mo sou mwen menm. Vi ke nou fè yon sèl, paske Labib di sa kareman, a la kwa, nou tout nèt egal, nou nan menm nivo. Vi ke nou gen Jezi, se Jezi ki objektif nou, ki objè a, ki sijè a. Dèfò ke sa ke n ap fè, tout sa ke n ap fè, li dwe pwente lavi nou resanble Jezi Kris. E pou tout moun wè ke lè yo wè pastè Etienne, yo kapab di, ah, lè yo wè m, yo di, pa gon diferans. Se vre, de moun diferan. Lè yo wè pastè Louis Jean, se yo wè mwen, se de moun diferan. Men sepandan, lavi yo temwanye Jezi Kris. E de la etan lafwa pastè Louis Jean, pastè Etienne, lafwa vin fè wè santi ke nou gen yon vi ki komen, paske nan kominote nou wè komen, yon vi komen, manje ansanm an komen, e yonn nan pwogram ke m swete pastè Louis Jean fè nan legliz li yo, se ke li gen yon saba ke l fè, yon saba fanmi ke tout moun envite yon moun al manje an komen. Pou ka gen yon pratik de anvi pou viv depi kounye a sou tè, paske lè nou rive nan syèl, nou tout pral sou menm tab. Se sa m te vle ajoute. Alò, nou te ka chanje tit la, nou rele legliz kareman. Ok. Youn nan doktrin nou yo. Pastè Etienne di yon bagay pou nou met aksan sou li. Nou, Bondye ba nou menm jan avèk Jwif yo, tout verite a. Nou genyen, se nou menm, Bondye rele legliz di rès pou nou al chèche lòt moun yo. Nou gen yon manda evanjelik. E nou nan legliz, sa nou rele legliz, legliz pa triyonfant, men legliz militan. Yes, sir. Sa vle di, anndan legliz militant lan, l ap jwenn moun k ap fè pati de legliz triyonfant lan. Alelouya. Amen. Sepandan, alenteryè dèzot legliz ki genyen, Bondye gen pitit li, se sa k fè l di nou ale. Yes, sir. Dwe gen yon diferans ant nou e lòt moun yo. E yo dwe remake diferans sa a pou yo kapab vin jwenn nou, pou yo ka fè yon sèl pou Jezi Kris retounen. Amen. Nou pa ka al jwenn yo. Nou pa ka al jwenn yo. Li trè difisil pou nou, pou gen tout verite sa, ou gen le saba, ou gen leta dè mò, pa vre? Ou gen kòman pou nou grandi espirityèlman, ou gen ladim, ou gen lèzot, ou gen tout verite sa yo, gon pakèt moun deyò pa konn, ki pa gen 29 verite sa yo, ki pran Bib la yo konnen, m soti nan yon fineray la m ap gade moun, it's tris pou wè kò levanjil la, levanjil pa nou an, moun yo pa konnen nou pa preche l. Men remake byen n ap viv nan yon tan kote ke nou plis pale de la marque de la bête. Nou plis pale de katolik, legliz katolik, ke nou pale de Jezikri. Alòske moun yo pa menm konn Jezikri, n ap pale de la marque de la bête. Ou imajine, lè w pral wè yon moun ki pral antere, lè w nan yon fineray, epi pastè a di kategorikman li kontan sè a mouri, kounye a l kote Jezi, l ap voye zye l ap gade nou anba. Où est notre message? Où est notre message ki di tout moun ki mouri rete anba tè an atandan ke Jezi vini? Ou konprann? Men nou plis ap fè de autre chose olye ke nou preche doktrin nou yo pou moun yo konprann Bib la epi pou moun yo fè yon sèl pou Jezi Kris vini. Nou gen yon gran responsabilite antank advantis, nou se detantè de la lwa de Dieu, nou se detantè de la parole de Dieu, menm jan avèk les juifs, notre mission c'est de prêcher la parole de Dieu. Amen. Et prêcher Jésus-Christ. Hey, amen. Amen. Amen, amen. Hey. Bon, ok, ebyen si nou pa gen, n ap di gen dènye pati a, Pastè Jimmy, ki se pati jedi a, ki pale ainsi subsisteront votre descendance et votre nom. Waw! Sa w ka di nou de sa? Pandan n ap fè leson, mwen menm, youn nan bagay ke m wè otè a, li fè pati sa a sitye, li fè l an 3 fòm de kesyon ke lè m ap gade l nan refleksyon mwen, l fè l pou m ka konprann sa k ap degaje a. E tèks la di ke, vèsè 22, Car comme les nouveaux cieux et la nouvelle terre que je vais créer subsisteront devant moi, dit l'Éternel, ainsi subsisteront votre postérité et votre nom. À chaque nouvelle lune, à chaque sabbat, toute chair viendra se prosterner devant moi, dit l'Éternel. Amen. Et quand on sortira, on verra les cadavres des hommes qui se sont rebellés contre moi, car le ver ne mourra point, et le feu ne s'éteindra point, et ils seront pour toute chair un objet d'horreur. Ah, mwen menm mwen nan pati sa, se pi bèl nouvèl, gwo nouvèl ke m resevwa pou mwen menm, paske m konnen gen yon jou ke non sèlman kèlkeswa moun, paske lè w ap gade e kontèks e premye pati a, ou wè ke li pale la dezyèm mò, pou moutre ke tout moun ki mouri yo, kote desandans nou yo gen non pou yo parèt. E de la etan, Ezayi moutre nou ke non sèlman nan nouvo sye sa a, e amèn, nouvo sye sa a, kòman ke li pral reflete nou, fè sijè de jwa nou, paske l ap pral yon bagay ki pral vini de Dye, ki p ap janm detwi jamè, e non sèlman li p ap janm detwi, pou n ale pi lwen, li p ap efase, li pa yon bagay k ap koupe, k ap grefe, k ap atache, k ap derasine, li se yon pwomès de vi, yon mond nouvèl, yon mond san peche, p ap gen lanmò, p ap gen soufrans, tout bagay nèt ap vin nouvèl. E m kwè se pi gran esperans, jan w sot di a talè, Pastè Louis-Jean, lè yon moun ap mouri, ou raple moun ki la yo ke gen yon nouvèl, gen yon vi aprè. E moun sa ki an Jezi, li non l gen pou l pa gen pou l remoute ankò. E m vin konprann ke jan m ka senpleman rezime l, oubyen fini avèk pati sa a an mo, pwofèt la montre nou ke pwen krisyal nan sa a, sitou vèsè 23, se l'adoration dans l'éternité. Ke de mwen renmen ke li a tout chè, e ou ka remake l'adjectif indéfini, or, oubyen tout, li pa limite. E tout moun nèt, ke ou vle l ou pa, kit ou pa dakò ou vle ou advantis, ou pa advantis, ou oblije vin aksepte, konnen ke le sabbat, c'est le sabbat de l'Éternel ki se Dieu le Créateur, ki dwe adore, ke l merite l, paske fò obsève le sabbat sou tè a, mwen limite an un mot. Men sepandan, m vin konprann ke pou ka konnen kòman gou saba sa pral ye nan nouvèl tè, sou nouvèl syèl sa. Kontras ki gen nan pati a, Pastè Etienne, se Ezayi fèmen liv la avèk yon vèsè terib. Se le vèsè 24. Yes, sir. Ki pale osi, pa vre, de destriksyon de kadav rebèl ki pral detwi pa ce même Dieu d'amour, ce même Dieu aimant. Menm Bondye ki padone, ki ba yon pakèt moun chans yo, epi moun sa yo, akoz de rebelyon yo, akoz de enkredilite yo, alò pati a di non gen yon ras moun, non yo pral sibziste. Yo pral wè pitit yo, y ap plante, y ap rekòlte, pitit yo p ap janm mouri. Kèl bèl esperans nou menm k ap soufri, ki wè yo ba pitit nou kout kouto. W ap gade sa k ap pase ann Ayiti, pou yo pran polis, yo koupe yo, fout yo tiye yo, koupe yo, mete yo nan yon bourèt, pou y ap voye bay paran, y ap voye bay lapolis. W ap mande kòman manman sa yo ye. Sou ki tè n ap viv? Alòske notre pays c'était la perle des Antilles. Se kote lè n te timoun pastè Etienne, n al manje kay nenpòt moun nou vle. Se sèl ti lougawou ki te gen pa t ka fè nou anyen. Bon, men Bondye pwomèt nou yon tè kote bagay sa ap fini, non nou ap sibziste. Men lè mechan, Bondye di l pral detwi yo. E Apokalips gen yon vèsè ki di, Bondye ap rele les oiseaux du ciel vini pou l fè yon festen avèk sen kadav. But, mwen menm avè nou, nou gen yon chwa. Avèk tout moun k ap koute nou an. Nan ki kan nou vle ye? Èske nou nan kan kote p ap gen plè ankò, daprè Apokalips 21 vèsè 1 a 4, kote p ap gen doulè ankò, kote les choses, les premières choses y ap disparèt? Oubyen èske nou vle nan kan moun sa yo, zwazo pral fè fèt avè yo, ke Bondye pral pase kadav yo pral detwi a? Donk, leson liv Ezayi a ap fèmen avèk yon apèl, yon apèl a mwen menm, a ou menm, a tout moun legliz, a nou menm vizitè ki toujou ap swiv leson an. Nan ki kan w ap ye? Èske w ap dans le camp de Dieu, dans le ciel, sur la nouvelle terre, kote lyon, elefan, kabrit, bèf, tout ap ansanm? Yo p ap veje, yo p ap kanibal ankò, y ap vejetaryen? Bon, paske Bondye ap kreye yo yon lòt jan, menm sa k te genyen nan le jardin d'Eden, ou oubyen w ap dans le feu, w ap detwi. Doktè Etienne, Doktè Etienne, yon moman, pandan w pral pale a, silvouplè. Men pandan yon bagay ke m wè Doktè Louis-Jean, Pastè Louis-Jean di la, e ki pouse m ale yon tèks nan Sòm 37, ke de la etan, pandan w ap pral parèt la, e nan tout sa w pral di, m kwè ke li pral kore, li pral ap kontinye nan sa w pral di, m avèk that. Paske m wè ke jan w di la, paske non sèlman Pastè Louis-Jean di ke, e nan sa l aprann mwen, m konkli ke menm Hadès, sa yo rele la, jiyèn nan, pral vomi mouri yo, pou w kapab leve, pou w rete. Tèks sa di ke, vèsè 35, li di, J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Vèsè 36 di, Il a passé et voici, il n'est plus. Je le cherche et il ne se trouve plus. Mwen ale, Pastè Louis. Pastè. Byen, sa ke m kapab di, liv Ezayi an, jan ke w di, Pastè Wilfrid, li tèmine avèk yon kontras. Li yon kontras pou nou menm, sepandan, se yon bagay ki sèten e se yon verite. Si ke m vle fè yon sentèz de liv nan, sa ke m kapab di a tout zanmi telespektatè k ap koute nou, a tout zanmi, m kwè ke nou bwose l un peu nan leson presedant yo. Li enpòtan, li enperatif aske chak kretyen kapab met nan tèt ou, non sèlman kretyen, chak moun k ap viv, met nan tèt ou, ke Bondye ke nou ap sèvi an, li yon Dye de bonte, li yon Dye damou, men li gen yon lòt faz, li gen yon lòt bò, li gen yon lòt kote. Se le kote kote ke Bondye ap egzèse jijman l. Avan lontan, trè byento, Jezikri ap retounen. L ap retounen pou l vin mete fen a tout mizè ke nou ap pase nan monn kòwonpi sa a. E kèlkeswa moun ki panse ke yo ka pran daso, ki panse ke Bondye p ap detwi moun vre, kèlkeswa mantalite an, Bondye p ap detwi moun vre, se fab y ap ba yo kenbe. M vin pou m fè w konnen ke sa w wè Labib di, li sètèn e veritab, notre Dieu est un Dieu de jugement. Notre Dieu est un Dieu de vengeance. Trè byento, tout moun ki refize aksepte Jezi, ki ap rebele contre la loi de Dieu, rebele contre le sabbat de l'Eternel, tout moun k ap viv nan ipokrizi, k ap woule de bò, pa gen anyen a wè a sa. Lòske Kris retounen, ou va regrèt. Ou va pèdi, detwi, eradike pou jamè. C'est ce que nous appelons la seconde mort ou l'enfer. Ou va mouri apre lè 1000 an, nan dezyèm rezirèksyon an, ou va leve e ou va kontanple tout glwa Bondye, tout, ou va kontanple la nouvèl Jérusalem k ap desann, epi le feu éternel ap eradike ou konplètman, ce sera la mort éternelle. Se pa yon mò kote ke w ap nan lanfè, w ap tòtire jou e nwi. C'est une mort éternelle. Ou p ap retounen a la vi ankò. Ya, m rete kwè l ap pi difisil pou moun ki kretyen, paske ou konnen sa k pral fèt la. Yes. Lè w gade w wè w ap mouri, dife ap boule w, w ap di, Waw! Yes, w ap gen regrè, w ap gen remò. Wow! Yes. Wow. Amen, amen, amen. Chers amis téléspectateurs, ou t ap tande la vérité présente ki t ape pataje a ou menm la dernière leçon du trimestre, yon bèl leson ki te gen pou tit Renaissance de la planète Terre. Atravè trimès nan, nou te etidye anpil bèl leson. Leson yo te santre sur le livre d'Esaïe, kote ke nou wè anpil pwofesi. Anpil pwofesi sa yo gen ki akonpli deja, gen k ap akonpli jodi an, e gen ki poko fin akonpli. Nou te pale w nan premyè leson an de yon kriz didantite, kote ke pèp Bondye an, yo te pèdi idantite yo, yo t ap goumen, yo te gen, yo te pèdi idantite yo. Nou te pale de, nan dezyèm leson an, de yon kriz o gouvèneman, kote ke te gen pwoblèm, te gen, se te yon bagay ki te kawotik nan mitan gouvènman yo, yonn t ap devore lòt, yo te gen yon kriz nan mitan yo. E nou te pale w nan twazyèm leson an, sa k ap rive lòske lemonn li sekwoule. Donk se sa ke nou te wè, nou te wè anpil nasyon, nou te wè pwoblèm antre nasyon yo. Nou wè kote ke gen de nasyon payèn ki te vin pou ke yo te kapab atake pèp Bondye an. E nou te wè osi a sè depan. Donk nou te wè anpil bèl leson atravè trimès lan. M ta va mande a pastè Wilfrid ki lòt bèl leson ankò ke nou te wè, nou te etidye atravè trimès lan. Nou te wè leson 5 lan, leson 5 lan ki te pale un noble prince de paix, de la paix. Nou te wè pale de Jezikri, pa vre? Yo te fè anpil istwa de sa, nou etidye anpil sou sa. Se leson 6 la te pale de se prendre pour Dieu. E donk, e leson 7 la te pale défaite des Assyriens, nou wè kote la main de l'Éternel, se te la main puissante. Donk, se pa Asiryen yo ki te pwisan, ou konprann, se la main de l'Éternel. E leson 8 la te pale consoler mon peuple, paske Bondye, whatever sitiyasyon an, Bondye pa janm abandone nou. Pastè Jimmy? Nan leson ki fè swit a leson 9 la e de la etan, e ki fè kontinite avèk li, nou te wè ke kòman leson 9 la te prezante pou nou aspè ke sèvi e sove, e de sèvi e sove, e nou aple pou nou kapab sèvi menm jan Jezi Kris ki te vini sove. E de la etan, nan leson 10 la, li te pale akonpli lenpansab. Nou te wè ke kòman Bondye te fè bagay ke lòm pa t kapab fè, e atravè vini mouri pou nou, ban aksè ke padone peche nou, nou retwouve kòman Bondye eksprime li antanke sèvitè soufran pour le bonheur de l'homme, pou nou kapab gen tout sa ki enpòtan a nou menm. E de la ki fè swit avè lòt leson an, ki leson 11 ki te pale difize lanmou, nou te wè ke kòman Bondye, Jezi t ap difize lanmou pou limanite, e sètadi a nou menm tou se notre devoir pou nou difize lanmou atravè notre style de vie, pandan n ap bay, pandan n ap ofri, pandan n ap sèvi, e pou ke Bondye kapab parèt nan nou, paske nou gen, nou panse nou dwe elve Jezi Kris nan tout sa ke n ape fè. Byen, nan leson 12 nan, nou te wè l'objet du désir de toutes les nations. E anfen, la dernière leçon ke nou apèn prezante w, la renaissance de la planète Terre, kote ke nou te montre w ke syèl nan gon pral nouvo, tè nan pral nouvèl, e la nou va viv dans la paix, dans la joie, dans le bonheur, pour le temps et l'éternité, nou va ansanm avèk bèt, bèt yo, bèt yo p ap sovaj ankò, nou va reviv menm atmosfè ke Adan e Èv t ap viv avan le péché. Nou te pale w de yon eman diven, ki è Jezi, Letènèl, ki è Dye, un Dieu d'amour. Nou te pale w de misyonè e minis di kilt, kote ke nou te montre w ke se yon pwofesi ki akonpli nan tan e jwif yo e ki ap akonpli jodi an. Kote ke tout moun ki ap sèvi Bondye jodi an, ou sanse jwe wòl jwif yo te sipoze jwe, te dwe jwe dans le temps passé. Nous sommes tous des ministres du culte et des missionnaires. Kote ke pa sipoze gen ni jwif, ni grèk, ni esklav, ni lib, ni òm, ni fanm, ki debouche nou nan kominote de fwa. Nou tout nou fòme yon kominote de fwa. Pa gen distenksyon antre sèks. Nou tout nou aple pou ke nou kapab e preche levanjil nan, paske nou tout nou fè pati de yon sasèdòs ki wayal. E anfen, nou te pale de na va sibziste, na va gen pou nou viv pou tout tan gen tan sur la nouvelle terre, e lòske Kris retounen, nou wè ke va gen de gwoup, yon gwoup ki va ale viv dans l'éternité bienheureuse e yon lòt gwoup tou ki va detwi konplètman, se zwazo ke Bondye va aple pou fè fèt, pou selebre, paske p ap gen moun ki pou antere yo. Byen, medam e mesye, chers amis téléspectateurs, ou t ap tande La Vérité Présente, ki te ap ba ou, ki t ape prezante a ou menm la leson 13 e ki ba ou yon rezime de tout trimès lan. Kòm nou toujou di ou, nou pa vrèman gen anpil tan pou ke nou di anpil bagay ke w ta renmen tande ke nou di. Sepandan, si ke w toujou gen kòmantè ou, voye kòmantè ou yo vini. Paske nou garanti w, nou, mwen verifye tout kòmantè yo. E si ke w gade, w ap wè ke m klike aime nan kòmantè yo. Gen yon ti flèch love, mwen klike aime. Sa vle di ke mwen li yo. Mwen li kòmantè w yo. Nou aprann de kòmantè w yo. Depi ke nou kòmanse, La Vérité Présente kòmanse emisyon an, nou toujou apresye kòmantè tout zanmi telespektatè yo. Donk, pa bliye, kontinye ekri nou, kontinye kòmante, ou kapab toujou ekri nou nan etienneministry dot org, ou kapab ekri nou etienneministry@gmail.com, ou kapab ekri nou nan etienneministry dot org, voye kòmantè ou yo. Epi pa bliye, si ke w renmen, ou toujou renmen La Vérité Présente, kontinye klike aime. Kontinye klike aime epi abòne. N ap voye yon gwo kout chapo bay tout zanmi oditè ki toujou kontinye ap abòne. Chak semèn nou gen nouvo abòne. Kontinye, kontinye abòne afen ke anpil moun kapab vini a lekout de La Vérité Présente. Anpil moun kapab etidye leson an avèk La Vérité Présente. Epi, pa bliye ke legliz yo toujou an konfinman, dans le confinement, legliz yo toujou fèmen. Donk, si ke w ta vle swiv Pastè Wilfrid Louis-Jean, ou kapab swiv li sou Facebook, sou YouTube, e bèl emisyon ke l genyen chak jou, Be a Blessing, enben, ou kapab vizite emisyon sa a. Ou kapab wè ki sa ke l gen ladan pou ou. Ou kapab vizite Pastè Jimmy, ou ka swiv li sou Facebook, sou YouTube. Pastè Etienne, sèvitè, ou ka swiv mwen osi sou Facebook, sou YouTube, nan emisyon L'heure de la délivrance. M kontan paske m wè L'heure de la délivrance, anpil moun tout kote, gen zanmi de la Guadeloupe, gen zanmi nan la Dominique, gen zanmi nan République Dominicaine k ap ekri m, k ap fè m konnen ke yo apresye emisyon an. Zanmi m, lòske ou gen frè ou gen sè w k ap fè yon bon bagay, lòske ou montre apresyasyon w, sa ba li plis ankourajman. Donk nou kontan tout moun k ap voye ti nòt ban nou. Chak jou, chak swa, du dimanche au vendredi, de 11 heures à minuit, live sur Facebook, sur YouTube. Epi, vandredi swa, vizite pwogram nan. W ap wè kijan pèp Bondye ap temwaye sa Bondye fè nan lavi yo. Enben, zanmi m, nou kontan ke w toujou fidèl à la vérité présente pandan tout tan sa a depi ke nou ouvri. Donk, n ap toujou envite w kontinye pataje emisyon an a zanmi w, a yon manm fanmi w. Enben, nou kontan paske w te alekout. Nou kontan pou ke nou tèmine osi le trimès an bote, le premier trimestre de la nouvelle année 2021. Mentnan, nou ap ba w randevou pou le prochain trimestre, la semaine prochaine, kote ke nou va kòmanse avèk de nouvelles leçons. Donk, nou di w mèsi paske w te alekout. E pou ke nou kapab tèmine, na va mande a Pastè Jimmy pou ke l kapab priye pou nou. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou sensèman vle di w mèsi pou fason ke w te ka sèvi, w te sèvi, ap kontinye sèvi avèk pitit gason sa yo pou te prezante leson pandan trimès sa. N ap mande w kapab kontinyèlman fè nou santi Sentespri ou, e non sèlman nou menm, men zanmi nou atravè lemond antye, yo kapab beni, e ke lòske ou va retounen, ni pa nan lòt kote ou va ye, men nou va sou la mè dè vè, chante les cantiques de Moïse et de l'Agneau. Beni jounen an pou nou, pa kite nou sèl, o non de Jezi. Amèn. Ou t ap tande La Vérité Présente dans la diffusion de la 13e leçon de l'école du sabbat ki te gen pou tit Renaissance de la planète Terre. Donk nou di w mèsi paske ou te alekout e n ap ba w randevou a la semèn pwochèn pou yon pwogram parèy. C'était au studio, sèvitè w Pastè Jean Michel Etienne. Pastè Jimmy Jean Baptiste. Sèvitè Louis Jean Wilfrid. Ki ap di w orevwa, bon saba dans le Seigneur. Bon saba.